Hola, hola mes amours, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Jodi a se yon plezi pou Chantal tounen avè w nan yon nouvo videyo, cheri m yo. Avan n ale pi lwen nan videyo sa, cheri m yo, m ap pwofite moman sa pou m di mèsi avèk chak grenn abòne nou yo. Mèsi avèk ou menm ki toujou like. Mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè e ki toujou pataje videyo yo avèk yon de twa fanmi, yon de twa zanmi. E ou menm k ap gade nou la pou la premyè fwa, ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa, Kisa w ap tann? Nou envite w fè sa kounya. Peze ti bouton wouj la epi peze ti klòch notifikasyon an a chak fwa ke nou poste yon videyo pou YouTube kapab voye l ba ou cheri m yo. Nou pwomèt ou ke ou p ap regrèt mes amours. Bebe m yo, videyo jodi an, ok, se yon enstriksyon ke nou aprann, ok. Yo voye videyo ba nou, nou jije l nesesè. Men petèt gen dwa anpil nan nou gen dwa wè videyo sa, oudimwens gen anpil nan nou ki dwa poko wè l tou. Nou jije l nesesè pou nou pataje l avèk abòne nou yo. Ok? Mwen pa fin ret kwè, mwen pa fin konprann videyo a. Se daprè kòmantè nou, m pral wè si m ka konprann, ok? M p ap tèlman kòmantè sou videyo a. Pèlè nou menm, m ap tann nou pou nou kòmantè. Ok, pou nou kòmante, epi daprè kòmantè nou, epi mwen menm si m ka kòmante, m ap kòmante. Ok, si nou, m kapab di, gen lè se nou ki pral fè m pi byen konprann. Èske nou pral kwè nan videyo sa? M ap kite nou pou nou al gade l. Èske nou ap kwè? Èske nou kwè nan sa k ap di an? Nan sa yo di pral fèt lan? Èske ou kwè? Oudimwens, èske ou pa kwè ladan l? Ok? Èske ou kwè? Si ou kwè ladan l, w ap kite l anba nan kòmantè pou nou. Si ou pa kwè tou, ou kapab bay opinyon pa ou nan kòmantè. Ok? Apati de kòmantè nou, mwen menm si m ka kòmante, m ap kòmante, ok? M ap reponn nou selon chak grenn kòmantè cheri m yo. Si nou kapab fè m konprann, si nou pral fè m kwè, m pa konnen. Ok? M ap tann kòmantè chak grenn moun ki wè videyo sa. Ki pral gade videyo sa. M ap tann kòmantè chak grenn moun. Kit ou te kretyen, kit ou pa t kretyen, ok? Kèlkeswa relijyon ke ou fè, m ap tann kòmantè pa w. Ok? Kèlkeswa relijyon ke ou fè, m ap tann kòmantè pa w. Kit ou te kwè nan Dye, kit ou pa t kwè nan Dye, m ap tann kòmantè pa w. Èske ou kwè nan sa k ap di an? Èske ou konprann sa k ap di an? Èske ou kwè ladan l? Èske ou aksepte li? Tou sa, ok? W ap mete li anba pou nou nan kòmantè cheri. M ap kite nou avèk videyo a. Yon istwa kokas nou pral pataje avèk ou, piske genyen Esifas Leve ki otopwoklame l. Dayè m resevwa l deja nan blokis ki anonse ke bon, selon tout revelasyon, tout priyè ke li resevwa, se li ki pral wa. E sesi pou l konfime sa, li fè l akonpanye jodi an de 3 nan 4 madanm li ke l genyen. E Esifas, nou prale trè dirèk, trè konsi. S on plezantri oubyen ou trè serye, ou trè kwè nan tèt ou, oubyen m pa konnen, gen moun ki di bagay sa yo, yo pa kwè nan bagay sa yo, s on seri de moun tèt yo pa dwat, yo kwè yo pral wa. Kisa m ta di w la? Kot verite a ye, selon ou menm? Raple n, di n kot verite a ye. Alò, jis avan mwen reponn ou Pierre Richard, m ap salye tout moun, m ap salye tout telespektatè, tout Ayisyen k ap koute nou atravè l peyi, aux quatre vents des cieux. Alò, chak fwa Bondye rele yon moun, e moun nan gen yon misyon pou limanite, an jeneral yo toujou konsidere l kòm fou, paske bagay Bondye ba l fè a, moun pa janm ka ni konprann li, ni ka menm tande l. Enben, jodi a, m ap di moun sa, gen plis ke Noye nan peyi a, gen plis ke David, gen plis ke Moyiz. Paske pèp ayisyen se yon pèp ki espesyal, enben, se sa k fè Bondye fè yon planifikasyon espesyal, yon planifikasyon ke okenn moun pa t konnen. E planifikasyon sa a, jodi a, li ap fè chemen l avèk prezans avèk 3 nan 4 madanm Bondye destine m pou ke m al leve Ayiti, menm jan Moyiz, pou m delivre pèp la e sitou pou m renye sou pèp la, pou ke pèp sa kapab konnen bonè. Gen yon lòt moun m tande ki anonse l pral wa, menm jan avè w, li di w se yon Satan w ye wi, se pitit Lisifè w ye. Misye lanse flèch sou ou. E wi. Nou pa byen fè pèsonalite non, men m tande l. Wi, moun ki di sa, m konnen l deja wi. E si m te yon Satan, lè l te joure m nan, m t ap joure l menm jan l te joure m nan. E si m te yon Satan, Jodi a, se pa andedan legliz advantis Letènèl ta pral pran m pou l ban mwen responsablite sa a. Se nan lòj masonik, menm kote li ye a, se la Bondye ta pral pran m. Donk, si ta gen yon pitit Satan, veritableman, se li menm ki nan lòj masonik la, men se pa mwen menm ki te andedan legliz la. Dakò, m pral resevwa medam yo, m pral kòmanse poze yo kesyon, men m wè w gen 3 madanm, an prensip ou gen 4 madanm, e m kwè ke labib entèdi ke yon nèg gen 3 madanm, sa w ka, ou alafwa, sa w ka di m sou sa? Repons wi, m pral poze w kesyon wi, men kanmenm, sa w ka di m sou sa? Alò, yonn nan bagay pou n konprann se ke Ayiti pap genyen prezidan ankò. Ayiti se wa k pral dirije Ayiti. Pa gen okenn kote nan labib yon wa te gen yon sèl madanm. E sa w wè k ap pase la se pwofesi Moyiz te deja anonse l. Pwofesi a se kisa l te ye? Detewonòm 17 vèsè 17 li di wa a kapab gen plizyè madanm men li pa dwe gen twòp paske twòp la kapab yon pwoblèm pou li. Erezman se pa mwen menm ki chwazi kantite a, erezman se pa mwen menm ki chwazi. Konbyen k ap gen nan wayòm nan antou? Paske a 4 tou pou lenstan ap gen 10, Non, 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 ap gen 12 oubyen m pa konnen, 4 sèlman. Se 4 Letènèl di. Sa vle di se yon pouvwa totalitè aux quatre vents des cieux. Dakò. Ban n ale. E Marie Linda Arthus, e m salye w. E depi konbyen tan w gen avèk Leve? Depi kilè misye mare w? Oh, bon, li pa anpil tan non, men preparasyon pou m la jodi an, se yon preparasyon ki la depi lontan, lontan, lontan. E avan m di plis, m ta renmen salye odyans lan. E m sot Gonayiv, m fèt Gonayiv, men de 97, mwen t ale Ozetazini, jiskaske premye novanm m vin bò isi an. Men Bondye te, dèzane, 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 Bondye t ap prepare m pou m la jodi an. Se yon revelasyon ou te fè tou? Wè, plizyè revelasyon. Nou tout la, nou tout te fè revelasyon. Plizyè, plizyè relasyon. Men banm mande w, jan m konn fanm jalouz, kòman w fè santi w, kòman w fè kwabite a 2 medam sa yo ki avè w yo la? Paske yo tout ap jwe nan menm jwèt, si w vle m di l konsa. Misyon an pi enpòtan. Misyon an pi enpòtan, nou pa fè jalouzi, nou pa, nou antann nou. Pa gen bagay konsa. Antann nou pou kisa nou antann nou la? Ki koz? Wi, pou nouvo Ayiti an. Pou nouvo Ayiti an. Wi, nou tout kwè ladan li. E nou rekonèt ke nou tout nou gen wòl nou n ap jwe. Men nou kwè Marine pral wa vrèman? Wi, nou kwè sa, byen si. Sou kisa n baze k fè nou kwè Esifas pral wa? Wa peyi Dayiti? Wè, nan menm fason ke m di w konsa ke Bondye t ap prepare m nan, li moutre m ke, bon, Ayiti pral gen yon wa. Epi li konfime m ke se Leve ki pral wa. Ou fè revelasyon sa lontan? Wè, depi dèzane, men ane sa m fè plizyè revelasyon ane sa. E Rose Gina Bernadotte, sa w ka di n sou kesyon sa? Bon, toudabò n ap di bonswa Pierre Richard. Se yon plezi pou nou avèk nou nan emisyon sa a aprè midi a, e n ap di bonswa ak tout moun k ap gade nou yo. Ou konnen piblik lan gen yon fason l ka wè nou, l ka gen k ka wè nou pozitivman, gen k ka wè nou negativman, ou dakò avè m? Yeah, men sa pa deranje nou. Ou trè konfyant ke Esifas Leve pral wa peyi Dayiti. Ou pral rèn la pratikman byento. Bon, wi, bon, m kapab di sa paske Bondye rele Esifas pou yon misyon. Alò li plase li, li di l se li menm ki pral wa, se li menm ki pral alatèt peyi a. Alò si l wa, si m se madanm li, se rèn m pral ye. Alò mwen se premyè moun ke Bondye fè kite tout bagay pou vin jwenn Esifas. Sa fè 1 an edmi n ap viv ansanm. Non men, nou tou lè 4, nou nan menm kay? Nou nan menm kay oubyen se separeman? Li pran nou tout mete nou nan menm kay? Byen si, nan menm kay. Lè l bezwen fè lanmou a youn, kòman l fè rive fè l? Bon, sa se yon bagay pèsonèl. Non, men èske nou obsève, pa egzanp, si l ap fè lanmou avèk Marie Linda, èske w wè sa l ap fè oubyen misye fè lanmou youn aprè lòt? Èske se bagay m bezwen konprann fenomèn sa a? Bon, nou kapab di sa se yon long istwa. Esifas li menm nan, yon moun ou ka wè l konsa konsa, se pa yon moun konsa konsa li ye, paske se Bondye an chwazi Esifas pou fè yon travay byen detèmine. Mwen menm, mwen se premyè moun ki vini. Alò, Esifas fin fè travay li avèk pwòp, paske Bondye montre m ke Esifas se tankou yon potye li plase li pou mwen menm se arjil. Ou konprann? Bondye vle ke nou rive lan yon dimansyon, non sèlman Bondye fè travay pa l, nou menm nou gen travay pa nou, Esifas li menm gen yon lòt travay l ap fè pou nou. Oke? Alò, Esifas, kòm se mwen menm ki te premyè veni, M pase 1 an edmi avèk Esifas, Esifas fin fè travay pa mwen. Ou la avan lòt medam yo? Yeah. Ah ok. Yeah, se mwen. Men se ou k rale lòt medam yo, mwen pa jalouz. Yeah, se mwen menm. Lè l ap mennen lòt medam sa yo, ou pa tire wòch sou medam yo? Bon, nou kapab di. Jan m konn fanm jalouz. Yeah, natirèlman. Bon, tout moun natirèlman, paske la jalousie, Dieu est un Dieu jaloux, la jalousie se yon bagay natirèl chez nou menm, chez l'homme. Non, men, ban m di w, ban m poze w kesyon. E Rosegina Bernadotte, Ou te la avan. Yeah. Ou gade ou wè e Marie Luinda parèt, Arthus, ou gade Marlène Damus parèt aprè, youn aprè lòt. Sa l di w menm lè l mennen w? Li pa, li pa, li pa t fèt, li pa truke pou l di w se yon zanmi aprè avan l di verite yo? Non, li ban m tout verite, li ban m tout verite. Nòmalman, Bondye te toujou montre m nan dòmi ke mwen gen lyen avèk de fanm. De fanm. Ok, de fanm, alò. Ou pa konn se pa de fanm d'Égypte? Bon. Bon, pratik. Fanm nan, sa depan de jan w wè l la wi. Non, pratikman, nou menm deyò a, yo di les trois femmes d'Égypte. D'Égypte, se sa. Non, se ou menm ki twazyèm nan wi. E Bondye li, yeah, Bondye li menm nan, l ap fè aktyèlman la, se kontrè avèk twa fanm d'Égypte, se twa fanm d'Israël. Paske Bondye li menm li vle ke nou efase non Ayiti a, Ayiti se Izrayèl. E li, Esifas. Li chanje non Esifas. Se Izrayèl. Pa bliye gen le pèp Izrayèl e la pèsòn Izrayèl ki se Jakòb. E nou sonje Jakòb te gen 4 madanm. Ok? Bondye mete Esifas nan po Jakòb e li chanje non an ki se Izrayèl. Mwen m pa madan Leve, m pa madan Esifas Leve, m se madan Izrayèl. Ok? Paske Leve te marye deja, li gen 2 pitit. Alò, sa t ap vrèman trè difisil pou premyè madanm ni an te aksepte sa. Bondye sètoblije ekate madanm ni ansanm ak tout pitit li a, li pran mwen menm, m te gen yon vi deja mwen menm. Ok. Men nou, misye poko gen pitit avè nou? Pa gen nan nou k ansent deja? Non, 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 non. Men nou pral fè pitit wi lè n fin rèn. Byen si. Paske misye pral ponpe peyi Dayiti a pitit wi la. Yeah. Ok, Marlène, ban m di w non, e kòman w ye menm? Ou santi w byen avèk 2 lòt medam sa yo? Pale nan mikwo a non Marlène. Mwen byen, mwen byen. Nou se kretyèn Marlène? Wi, mwen se advantis. Se yon onè pou mwen la avèw aswè a. Advantis du septième jour. Wi. E mwen diw mèsi pou privilèj sa. Epi map di mèsi a odyans lan kap gade nou. Ou pa kwè wap vyole lwa saba a, lwa kreyatè pa ekselans lan, du fè ke ou genyen de twa medam petèt ke w aksepte fonksyone de mèch avèk yo, nan le sans ke pou yon objektif byen presi. Pa vrèman, non. Èske w wè w nan dans la droite ligne de la Bible, des principes moraux, si w vle m di l konsa? Wi, wi, nou nan dwa chemen, paske lorsqu'il s'agit d'un pays ki gen prezidan, nou kapab di se yon madanm ki pou genyen, men nan tan lontan, pa t janm gen yon wa ki te genyen yon sèl madanm. Sètadi, si n ap soti nan yon è kote ki gen prezidan, epi kounye a n ap avanse kote ki gen wa, n ap tounen kote n te ye avan. Sètadi, li nòmal pou wa a gen 4 madanm. 4 madanm. Kiyès nan nou k pi renmen wa a la? Pwochen wa. Ban m gade, ban m fè ti sondaj la mwen. Ban m kite Marie Luinda Arthus pale, ki sa l gen, sa w gen nan kè w pou wa a? Pou m gade, nou tout renmen l menm. Nou tout renmen l menm jan. Men kòman w mezire l, ou pa ka di sa, sa depan. Gen nan nou k plis afektyez, gen nan nou k gen dwa plis karesant. E m sur ke wa a gen dwa gen yon panchan byen espesyal. Ou gen dwa wè se Rose Gina li santi l, ou konprann? Men 4 la m pa konnen. Non, si l te renmen yonn plis, Bondye pa tap, tap, you know, tap fache avè l, li tap kontan avèk li. Bon, Bondye ba l lòd pou l renmen nou tout menm jan. Ok. E katriyèm nan, nou konnen katriyèm nan tou, katriyèm madanm nan? Paske se nou 3 m resevwa la jodi a. Nou byen al katriyèm madanm nan tou? Yeah, mwen menm, mwen konnen li. Mwen konnen li. Li rekonèt nou tout tou? Bon, li poko rekonèt 2 medam yo. Paske mwen menm m wè l. Men l ap aksepte sa, katriyèm nan? Bon, sa se Bondye ki konnen sèlman. Paske nou menm nan, nou pa vini de pa nou menm. Mwen menm se yon moun, m pa t ap janm vini jwenn Esifas. Paske m te gen vi pa m, m pa t janm reve pou m te kite fwaye mwen. Men Lespri de Dye ki fè travay la nan mwen. Kòman fè w konn se Lespri de Dye? Sa se. Paske tout espri k ap pale, fò w sonde espri a. Yeah, yeah. Sou ki sa w baze k di w se Lespri de Paske se relasyon pèsonèl mwen avèk Bondye. Se relasyon pèsonèl mwen ki fè m kapab di sa. Ann imajine ke wè m resevwa n nan blokis, men gen moun, e pa de moun k ap swiv nou la k pral kòmante istwa sa k ap pase la. Si d'aventure, ki lè l pral wa la, selon ou menm, aprè le prezidan sòtan, m pa konnen. Gon dat pou l vin wa? Bon, non, sa pa Selon nou menm, nou pa gen fè vizyon nan sans sa. Sa pa depann de nou. Paske sa m bezwen fè la, se gade m ap gade si pwofesi nou an pa rive reyalize pou tout moun pa di, bon, sa se te yon fos pwofesi ki pa chita sou anyen. Ou vin konprann? Paske ou konnen gen yon bann fasè, gon bann mantè, dayè menm labib menm kalifye Satan de mantè, de twonpè. Nou p ap twonpe piblik lan la pratikman, nou p ap twonpe moun k ap gade nou an Ayiti aletranje. Non, non, nou p ap twonpe yo paske se Bondye k ap fè bagay yo, paske Bondye rele, Bondye di l pral fè de Ayiti yon la lumière du monde. Ok, Bondye pa, nou konnen Bondye li menm nan li pa janm nan fou, li toujou chwazi yon moun, li oubyen li chwazi yon peyi pou être, e pou kòmsi pou Tankou li chwazi Izrayèl, Izrayèl te la pou te pote mesaj pou lòt mond, pou lòt peyi yo. Alò, aktyèlman la, pou fen tan sa, li chwazi Ayiti pou eklere mond lan. Se, li pral fè de Ayiti yon grand pwisans. Se sa ke Letènèl montre nou. Dakò. Moun ki bò w ye Marie Linda? Ban m ti detay non de vi prive w. Moun ki bò w ye? Ok, m fèt, yeah, m fèt Gonayiv. Ou se Gonayivyèn. Yeah, m leve Gonayiv ane 97. Mwen travèse an Florid. Ok. Donk se aletranje, Ozetazini w ap viv? Wi, wi, m t ap viv. Ou t ap viv. Bon, jiska premye novanm. Ok. M vin antre isi. Men kounye a w Ayiti? Wi, avèk ou. Nou vin sipòte wa a? Ok. E, men ou fè eksperyans deja, eksperyans santimantal, etsetera. Wi, wi, wi. Ou gen eksperyans, ok. E, ann ale, e ban n ti detay non sou Rose. Rosgina. Bon, mwen menm, mwen sòti lan sid, se Ducis, commune de Torbeck. Alò, mwen, depi a laj de 12 an, mwen kite peyi mwen, mwen vin viv a Pòtoprens. Ok. E Marlène, ki bò w sòti ou menm? Mwen soti vil Okay. Ou se Kayè. Mwen antre Ozetazini an 89. De 89, mwen te an Florid. Mwen deplase m ale a la Jòji an 2016. Epi pou lenstan, mwen Ayiti back. E ki fèy de wout si w rive vin wa reyèlman, hein, si se pa twonpe n ap twonpe piblik ayisyèn nan, piblik ayisyen an, ki fèy de wout w ap bay chak medam sa yo e Sifas? Sa yo ap gen kòm misyon, m pa konnen, sa yo gen kòm responsabilite pou peyi Dayiti, paske 4 rèn, m poko janm wè bagay sa. Ban m di w. E, premyè responsablite ke nou tout genyen nan nivo fanmi lan, se asire sante pèp sa a a tou le nivo. E se sa k fè, bon, Letènèl montre m ke tout madanm ke l ban mwen se de medsen natirèl ke yo ye. Li montre m ke li mete yon pwisans nan men yo, kèlkeswa moun yo touche a, yo pral geri. E anplis, Letènèl montre m ke gen anpil timoun ki pral rantre nan wayòm nan. E non sèlman gen anpil timoun, men kèlkeswa moun nan, ke w te granmoun, li pral konsidere nou kòm de timoun. Se sa k fè li ban mwen yon moun ki li bay yon fòmasyon kòman pou jere timoun. Ke timoun nan, ke se timoun literalman, ke se timoun mistikman, nan sans ke se de granmoun. Ou gen responsablite premyè sa ki se Regina. E Letènèl montre m tou, Alò, Letènèl di m tou li ban mwen nan madanm mwen yo se de medsen. Non sèlman se de medsen natirèl, men se de medsen, yo travay nan domèn medsin konvansyonèl. Ou gen Marlène, se yon espesyalis nan domèn pa li. Ou gen Marie Linda, se yon lòt espesyalis nan domèn pa li. Alò, Marlène, li gen yon espesyalite nan domèn respiratwa. E li travay pandan plizyè ane Ozetazini. E m gen Marie Linda, li menm ki genyen jiska 2 doktora nan domèn medsin. Li genyen 2 metriz nan youn nan domèn, youn nan administrasyon e youn nan domèn, youn nan medsin, jisteman pou ke o pli wo nivo de Leta, kontrèman avèk sa yo kwè ke medam yo pa konpetan, 3 medam sa yo konpetan, 3 madanm sa yo. Yo gen konpetans. E yo plis ke konpetan paske anplis de sa m di w yo, mistè Bondye mete sou yo a pou pèmèt yo sèvi Leta, pou pèmèt yo sèvi mond lan o pli wo nivo, se deja disponib pou yo. Li sifi sèlman nou ke ofisyèlman nou envesti de otorite sa nan tèt peyi a pou ke tout sa n ap di yo, tout moun wè yo. Posib, wè m di l, evantyalite, la nou nan dans le monde de l'éventualité. E si m di wa sa a se yon wa ki jènjan papa, pou l rive gen tout madanm sa yo rasanble autour d'une table, sa w t ap di m? Wa sa a jènjan. Paske pou koze a tout medam sa yo, monchè, ban m di w yon bagay. Monchè, ban m di w yon bagay. Ou wè, si se te pou jènjan, m p ap ba w manti, m jènjan. Non, m pa jènjan nan sans ke pou m, m pa jènjan nan sans ke lè m wè fi, fò m kouche fi a, men nan pale, m p ap ba w manti. Nan yon jou m ka koze a fi a, m bon, m pa nan pale anpil. E yonn nan bagay ki fè m plezi, se pa sèlman di m ap di l, men jounen jodi a, lanmou Bondye mete nan kè madanm yo pou mwen, mwen menm sensèman, m pa t imajine si m t ap jwenn dimansyon lanmou sa. M pa konnen si. E w ap gade. Atann, atann, ou pa gen byen fò tout tan. Ban m mande w yon bagay. Ou gen byen, e pa vre? Non, m pa gen, m a zewo. Paske se lè si mande Bondye padon, sa w tonbe, epi w pral wè chire pit ki pral gen ant medam sa yo. Non, enben, jisteman, ekoute byen. Ki pral batay pou dola ameriken, si m pa konnen. Non, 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 ekoute byen. Enben, se egzakteman sa ki esans, ki fè esans lanmou yo pou mwen. E, otrefwa, Lè wa bezwen madanm, wa gen anpil lajan, wa gen pouvwa, wa gen tout bagay, epi wa chwazi madanm. Men jodi a, m pa gen anyen, mwen pòv, mwen se, m nan dènye nivo povrete a, poutan yo renmen m o pwen ke yo tout aksepte ke m wa, ke m pa wa, pa gen anyen k ap fè yo separe avè m. Ki pi gwo lanmou m te kapab jwenn? Ki pi gwo lanmou yon moun te kapab jwenn? Donk, Léveillé, jiskaprezan Léveillé konnen bonè pa rapò anpil lòt gason. Ou serye, ou serye ke w pral wa vre? Si m serye? Non, ban m poze w kesyon. Èske w sensè? Non, ban m di w yon bagay. Èske w santi w sensè? Mwen wa deja. Ou serye vre? Mwen wa deja. Mwen wa deja. Se paske w pa ko wè l. Paske pa bliye, m toujou di nou, avan yon bagay fèt literalman, mistikman li fèt deja. Letènèl envesti m dotorite deja. E si Letènèl pa t envesti m dotorite, zonbi nou konnen an, li t ap fè m mal deja. An depi de tout sa l fè, malerezman, pa gen anyen l ka fè m. Paske Letènèl envesti m de otorite. E madanm mwen yo, Letènèl deja envesti yo de otorite. M pa pral wa, Léveillé wa deja. E jodi a, sa n wè la a, sa ekskli. Ki lè w pral wa la? Ki dat? Non, mwen di w mwen wa deja. Pa gen dat? Pa gen dat? Li rete sèlman pou wè reyalite a, pou wè Léveillé chita sou twòn li. Dakò? Ok? E gen yon bagay m pral di w la a, ou konnen nan blokis nou pa mete gan nan men l, gen moun gen dwa di men wa sa a se yon ougan li ye, paske dabitid ou konn se ougan ki gen pil madanm sa yo, sa w ka di? M ap eksplike rapidman, ban m di w yon bagay. Se gangan w ye? Moyiz te gangan paske Moyiz te gen de madanm. Li te gen Sefora avèk yon Etyopyèn. E Jakòb te gangan paske Jakòb te gen kat madanm. E Salomon te gangan paske Salomon te gen yon milye. E David te gangan paske David te gen 10, te gen anviwon 12 madanm e li te gen plizyè lòt konkibin. E koute byen, moun ki gangan, yon moun ki gangan, se yon moun Bondye destine pou ke li se yon pwofèt, enben Satan vòlè don an nan men l, li fè l gangan. Men se pa moun nan li menm ki fè l gangan, se Satan ki vòlè don an. Donk sa vle di, si mwen menm m te fè erè nan sa m ap fè a, efektivman Satan te ka fè m gangan. Men erezman, m pa gangan, men okontrè, m se yon David, mwen se yon Moyiz, mwen se yon Jakòb. Dakò, e n ap refèmen emisyon sa avèk dènyè kesyon sa, yon kesyon pou susciter le rire. E m ap poze menm kesyon sa m ap poze Marie Linda Arthusly, Rogina Bernadotte epi Marlène Damus. Èske wa, n ap reponn mwen youn aprè lòt, èske wa sa se yon bon kòk li ye? Reponn mwen. M ap tande. M ap tande repons la. M ap tande. M ap tande w Marie Linda pou m tande repons la. Paske wa gen dwa pa yon bon kòk non. Wi, sa pou li a, Bondye ap fè l, ap fè l sa. Misye ka batay, misye ka goumen. Bondye ap fè l sa. Si m pa t ka goumen jodi a, Regina pa t ap chita sou tab la jodi a. Se yon prèv vivan. Ann ale, ann ale.